Yeah, mwen menm, m pa di yon moun pa al nan doktè non, but mwen m pap mache nan doktè, mache ranmase maladi. Gon fi m te konnen, chak jou lè l nan doktè, yo ba l yon maladi. So, pou mwen depanse tout lajan sa m ap peye asirans, apre chak kou m sot nan doktè, yo ban m yon maladi. Apre sa, kounye a gon bagay doktè yo, yo fin ba w yon grenn oubyen yon medikaman, bagay sa yo. Apre sa, lè w retounen ou di, oh, men sa fè mal, yo di la, oh, oh, e pa sa m te sipoze ba ou. Oh, sa, wè nan Ozetazini, bagay sa yo, bagay sa ka yon gwo lawsuit. Menm an Ayiti, m tande sa y ap fè moun kounye a, man. So, m pa di yon moun pa al nan doktè pou pa fè check up, pou al tcheke bagay sa, tcheke san w, tcheke tout bagay ou gen pou fè. But, an menm tan, men pa mache ranmase maladi, bagay yo sikoloji yo ye, e maladi, depi yo plante maladi a nan tèt ou, ou tou genyen l, wi.